Garry Conille, mon frè, Garry Conille, se pa nèg jodi a, ok, ki pral kite nenpòt ki moun ranse avè l. Li ka kite kèk bagay pase nan enterè peyi a. Li ka fè yon konsesyon, ok, nan enterè peyi a. Garry Conille pa pè pèsòn moun. Dayè, si l fè tout tan sa nan l'ONU, se yon moun ki travay avèk blan, e blan respekte Garry Conille. Paske li menm, li respekte tèt pa l li menm pèsonèlman kòm premye minis. Kisa k pase yè swa? Gon dosye la nan peyi a, m panse li trè enpòtan pou nou konnen. Se le dosye de BNC, egalman le dosye de l'ONA. Sa dosye BNC a ye? Enben, se dosye BNC sa a, jodi a, ki mete yon sètèn divizyon o sen di Konsèy prezidansyèl de tranzisyon e divizyon antre sèten manm di CPT avèk le premye minis Garry Conille. E sa fè ke maten an mwen di ke a ki pwofite sèt mezantant, gon mezantant sou dosye BNC a. Kisa k pase? E m te di mesye dam CPT yo, pa gen okenn nan nou menm la k al pran lajan nan men sektè prive e ke peyi a pa konnen. Paske mesye sektè prive yo, yo menm, yo pa nan afè santiman avèk pèsòn moun. Yo pa ladan. Yo radòtè. Yo la pou lajan yo, yo la pou enterè yo. Donk si yo fin fè biznis avè w, si y ap fè politik avè w, politik la baze sou lajan, ou aksepte pran lajan nan men yo, fòk ou delivre. Dosye BNC a ki sa l ye, madanm, mesye? Vous écoutez Matin Débat. Gon otèl nan Petyonvil. M p ap site non otèl la maten an, paske m pa kwè ke li nesesè. Gon otèl nan Petyonvil ki genyen ladan l plizyè aksyonè di sektè prive. Otèl sa pou l te fèt, se yon prè ki te fèt nan BNC. E menm otèl sa tou, gon pati nan lajan pou te fè otèl la, yo t al prete kòb la nan LONA, n ap pale de 1 milyon de dola. Mentnan, moun ki se aksyonè nan otèl sa a, se de moun ki nan sektè prive a. E yo trè enfliyan. Konprann byen sa m ap di nou maten an wi, pou n konprann reyalite peyi a jodi a, madanm, mesye. Oke? Donk, tout batay ou wè ki genyen nan pouvwa nan peyi Dayiti, se yon batay denfliyans, se yon batay denterè. Mentnan, aksyonè yo fon prè nan ona pou otèl sa a, 1 milyon dola, epi yo jwe sou enfliyans politik yo, yo fè ke ona vin aksyonè nan otèl la. Donk, olye ke yo ta remèt lajan avèk enterè a lona, oke, yo jwe sou enfliyans politik yo, yo fè ke ona kounye a vin aksyonè nan otèl la. Ebyen, se menm bagay la mesye yo fè avèk BNC. Yo prete plizyè milyon dola nan men BNC, oke, epi depi lè yo fin prete kòb la pou otèl la nan men BNC, yo goumen, y ap goumen, Esaïe César, Vladimir, y ap goumen pou BNC kounye a konvèti prè a an aksyon nan otèl la. Yes, yes, yes. E se sa k fè w wè ke dènye konsèy BNC, dènye konsèy d'administrasyon BNC a, yo revoke tout nèt. Paske jisteman, dènye konsèy sa pa t dakò mache nan lojik la. Yo jwe sou enfliyans politik yo, yo revoke konsèy ki te la a. Paske konsèy ki te la a pa t dakò mache nan lojik pou BNC vin aksyonè nan otèl sa a, donk nan Petyonvil. Enben, se sa k ap pase la a, wi. Ki sa k gen la a? Nan moman la a, pandan n ap pale a la a, gen aksyonè ki nan otèl la, gen de nèg ki nan sektè prive a, ki se aksyonè nan otèl la, ki finanse des membres du Conseil présidentiel de transition. A wè, yo gen kòb yo deyò. Kounye a, y ap mete presyon sur certains membres du Conseil présidentiel pou mete presyon sou Garry Conille pou chanje, paske yo vle mete konsèy pa yo p ap arive atenn objektif yo pou prè ke yo genyen nan BNC a, pou prè sa li konvèti an aksyon nan otèl la, men tout batay la. Malerezman, ou jwenn Claude Joseph nan batay sa a. Sa k pase yè swa? Yè swa nan reyinyon lakay ansyen senatè Gérard Gilles e konseye prezidansyèl. Garry Conille kòm premye minis, li te prezan, Claude Joseph te prezan. Moïse Jean Charles te la. Epi zen pete. Zen pete sou kesyon sa a, e Garry Conille konprann jwèt la. Garry Conille di pa gen bagay konsa pyès. Hey! Konsa menm? Claude Joseph, tande, Garry Conille di pa gen bagay konsa pyès. Si gon bagay ki pou fèt, l ap fèt selon lè nòm. Wi. Si gon chanjman k ap fèt, l ap fèt selon lè nòm. E si chanjman ap genyen, fò gon rezon klè, oke, pou chanjman sa kapab fèt. Paske jiska prezan, selon Garry Conille, il y a aucun problème avec le conseil actuel. Ayayay, ayayay. De la Banque Nationale de Crédit, madame, monsieur. Il y a aucun problème. Donc pourquoi changer ce conseil? Pourquoi cette velléité pour changer ce conseil de la Banque Nationale de Crédit? Claude Joseph kanpe anfas Garry Conille. Claude Joseph menase Garry Conille. Menase menm wi, Louko. Attends. Oh! Kite m ba ou, se mwen k ap ba ou. Claude Joseph menase Garry Conille. Claude Joseph di Garry Conille li pral goumen pou l jete l kòm premye minis. A ki fòs? Li jete prezidan, li jete premye minis deja. Prezidan wi! Prezidan wi! Jean Bertrand Aristide! Ah, e Claude ki te jete Aristide? Ah ben, sa, men sa, kilè? GNB, Claude on gwo ansyen GNB. Kòman, wi, men kisa? Ebyen, m te ka di, m te ka di misye te Jean Bertrand Aristide tou. E pa sa, monchè. Tande, mon frè. Li di Garry Conille. Li di Garry Conille. E Louko Désir k ap pale maten an. Li di Garry Conille, m pral goumen pou m jete w, m ap jete w kòm premye minis. Paske mwen jete prezidan deja, mwen jete premye minis deja. E Claude Joseph ki jete, e Claude Joseph ki jete. De Jean Bertrand Aristide 184, epi Ariel Henry, ke li menm li konsidere ke l jete. Louko Désir, fon ti kanpe tou piti. Kòmsi e Claude Joseph ki jete Ariel Henry, oubyen gang yo jete Ariel Henry? Non, oh, tande. Pou Claude Joseph nan tèt pa l, se li menm ki jete Ariel Henry, wi. Vè kilè? Vè kilè? Tande, nan tèt Claude Joseph, se li menm ki jete Ariel Henry, se li menm ki jete Jean Bertrand Aristide, e l repete l yè swa nan figi Garry Conille. Esaïe César, Garry Conille rantre nan kolangyèt manman Claude Joseph. Soti nan Louko Désir! Oh! E bagay la, se te gwo lòbèy! Ah, tande. Sa w di la? Talè, Louko redi l ankò. An ba l di w bagay, mon frè. Lè Claude Joseph di Garry Conille sa, Garry Conille rantre nan kolangyèt manman Claude Joseph. Welele! Woy! Bagay yo anpil. Garry Conille rantre tout longè nan manman Claude Joseph.